Salut tout fanmi, zanmi Le Dialogue yo. N ap di w, ou menm k ap gade show sa, byenveni sou plato pa w lan, show pa w lan ke ou renmen anpil anpil lan. Eben jodi an nou pral pale ansanm avèk ou kote ke nou pral ba ou 10 pwen, 10 karakteristik ke yon gason ap chèche lakay yon fi. Eben nou konnen ke nou pa ka fè anyen san lapriyè, paske jodi an nou vini pou n antre danble danble nan sijè nou. Maken ap gen pou li salye nou epi l ap tou kondwi nou nan lapriyè, aprè sa n ap pran ti poz abityèl nou pou n al fon ti sekwe kò nou, pou n chèche kafe nou, pou n chèche ji nou, pòpkòn nou, pou rale mari w madanm ou pou di vin tande le dialogue. Cheri, m pase ansanm avèk ou, salye moun yo. Zanmi m yo, fanmi m yo, kòman nou ye? Nou kontan ankò pou nou rejwenn ou sou plato Le Dialogue. Nou di w mèsi, ou menm ki toujou pran tan w, ki gade videyo nou yo, ki kite yon kòmantè, ki pataje yo, ki kite yon like. Mèsi paske w fè sa. W ap ede nou avanse e sa vrèman ankouraje nou. Bon, jan madanm mwen gentan avèti nou an, jodi a nou pote yon ti show trè enteresan pou ou, kote ke nou vin pale w de 10 karakteristik nou twouve ki trè enpòtan ke yon gason li menm l ap chèche kay yon fi oubyen kay madanm ni. 10 karakteristik ke gason sa li menm l ap chèche. Hein? N ap pale w de yo trè rapid, nou pa vin pèdi tan. E n ap tou di w tou pou se pa 10 sèlman ki genyen. N ap jis ap pase sou 10. Yeah. 10, nou pran 10 nan, nou pran 10 nan valè sa nou konnen ki genyen, ok? Alò, san pli tade, nou pral lapriyè, pran mari w, pran madanm ou, pran timoun yo, pou nou kapab chita ansanm pou nou lapriyè, epi pou vin tande ki nan 10 karakteristik sa yo, ou menm madanm, pou wè èske w gen tou lè 10, èske w manke 8, èske w manke 3, èske w manke 2, ou menm mari tou, vin gade, èske w wè, ou menm, dayè tout moun pa menm, konprann, tout gason pa menm, ou gen dwa se pa, ou pa jwenn sa w bezwen yo nan tout 10 sa yo. Ey, nan kòmantè yo, fè nou konnen kisa w twouve ki manke. Konprann? Dayè m di w, se jis, yeah, se jis 10 sèlman nou pran, men chaje. Konprann? Sa vle di, si ou menm ou vle nan kòmantè yo, fè nou konnen kilès ou wè nou santi nou te sipoze mete, petèt yon lòt moun ka wè l nan kòmantè a, li ka byen ede yo. Ann lapriyè pou n kapab kòmanse. Dieu fort, Dieu grand, Dieu puissant, nou di w mèsi dèske w ba nou opòtinite pou nou kapab reyini aswè a ankò, chè Senyè Dye, ou ba nou opòtinite pou nou kapab reyini, Pè Sen, sou plato Le Dialogue, mwen menm, madanm mwen, avèk tout moun k ap gade yo la. Nou mande w tanpri, chè Senyè, ou va fè nou gras, Pè Sen, pou nou kapab, nan ti moman ke nou pral pase nan tout sa ki pral di, pou vrèman ou menm ou va itilize nou. Sentespri w li menm va pran kontwòl tout sa ke nou va di, pou ke nou pa pale pou de pa nou menm. Pou nou pa pale jis pou Etènèl Bondye paske nou anvi pale, men ke sa n ap di yo, li kapab jwenn de fwaye ki te vle kraze, pou li kapab restore yo, de kè ki te vle fin, ki chè Senyè Dye, o, fin refwadi, pou yo kapab tounen vin jwenn lanmou ankò, Senyè. Itilize nou konsa, touche nou, e kontinye mare nou ansanm plis, chè Senyè Jezi, pou travay sa kapab kontinye ale de lavan. Nou beni non w, nou priye w, nou mande w gras sa yo, nan non presye Pitit ou Jezikri, li menm k ap viv e k ap renye avèk ou au siècle des siècles. Amèn. N ap pran ti poz la, n ap tounen touswit. Pa ale non, pa ale, n ap tann ou pou nou kapab vin antre nan sijè a. Nou retounen! Eben zanmi m yo, jan nou te di w, kote ke nou pral bay kèlke pwen, kèlke karakteristik de kisa yon gason ap chèche lakay yon fi. Nou pa pral rete sou yo, men ou menm ki ap gade nou, ou va pote touch pa w, ou va kite yon kòmantè, ou va ede nou fè travay la, paske travay la pa travay mwen menm avèk Maken sèlman li ye, e nou renmen lè w kite ti kòmantè yo, lè w ede nou fè travay la, nou vrèman apresye sa, kontinye ede nou fè sa. Eben, premye pwen nou pral gen, karakteristik yon gason ap chèche lakay yon fi, premye bagay la se lanmou. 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 Kòman sa lanmou? Lanmou, cheri. Valè lanmou pa. Lanmou, kòman sa lanmou? Lanmou, sètadi ke madanm se pou ou renmen mari w, se pou w apresye mari w. Jan nou konn di l deja nan lòt emisyon ke nou konn fè, se pou toujou bay mari w kòm m te ka di sa, tout atansyon ke li merite, tout afeksyon, tou sa yo, se sa ki rele lanmou, renmen li, renmen li ak tout kè w. Se pa renmen sa l posede non, se pa renmen pòch li, men se renmen li, renmen li nan fason ke kèlkeswa jan li a, kit li te posede, kit li pa t posede, se renmen l, ba l lanmou. Trè byen. Nou tande premye pwen an, se senp, konprann? Se lanmou. Medam, anpil fwa nou, m panse medam yo souvan ap plenyen, di mari yo pa ba yo atansyon, afeksyon, eksetera, bagay sa yo. Mesye yo, menm si yo pap mande l, men dèfwa yo renmen sa tou wi. Yo renmen lè madanm yo ba yo afeksyon tou, ba yo atansyon. Lè madanm nan enpe sousye de yo menm. Nèg la kontan lè l konnen ke madanm ni renmen l, madanm ni ap fè ti jalouzi pou li. Li kontan sa, menm si l pap pale, dèfwa yo kontan sa, ou konprann? Sa vle di, premye karakteristik la se lanmou. Se lanmou nèg la bezwen pou ke fi sa, madanm sa k avè l la, se yon madanm ki renmen l, li pa avèk li pou yon enterè, li pa avèk li paske, li pa avèk li malgre tou, ou konprann? Men l se yon moun ki renmen l, li avèk li paske l renmen l. Mesye yo, yo bezwen sa. Dezyèm pwen ke gason an, dezyèm karakteristik gason an bezwen kay yon fi, se respè. Respè. Yes. Wi, se respè. Nèg la bezwen pou ke madanm ni respekte l. Gen de fi ki san respè pou kiyèseswa moun nan. Ou konprann? Ak mari yo menm, bon, yo fè sa tounen sapat pye yo, pale avè l nenpòt jan, yo konprann yo ka kòmande l nenpòt kòman. Ou konprann? Lè w on fi konsa, m garanti w nèg sa a, anfen. Nèg sa li pap janm alèz vrèman lè l santi l bò kote w. W ap wè l vle plis pase plis tan deyò, li ta pito fè 3 djòb jis pou l pa jwenn avè w, paske l pa santi l anpè, ou pa gen respè. E gason, gason renmen respè yo. Gason renmen gen respè yo. Lè w fè l santi ke se li k mari w. Se li k gason an, ou konprann? Ou te gen dwa ap fè plis kòb pase l, se vre, ou nan pi gwo djòb, ou fè plis etid pase l, pi gwo etid pase l, sèt, men moutre l ke ou rekonèt ke se li k gason, ou ba l respè ke li merite a. Gason renmen sa. Twazyèm karakteristik. Twazyèm karakteristik lan se konfyans. Konfyans. Wi. Konfyans, gason an renmen kòmsi pou l gon fi kote ke li ka fè li konfyans, kèlkeswa sa li di l, si l di l ap soti, kè li pa bezwen kase, li wè l nan mitan yon pakèt moun, kè li pa bezwen kase, li konnen ke li fè madanm ni konfyans, ni nan domèn lajan, ni nan tout, nan kèlkeswa domèn nan pou li fè madanm ni konfyans. Sa li enpòtan mesye, li enpòtan e pou medam yo konprann, pou nou konnen ke mari nou li ta toujou kontan pou l wè ke madanm ni s on moun ki s on konfidant li ye pou li, s on moun li kapab mete tout konfyans li nan li san kè sote. Nèg sa, ou konprann, li pap gen pwoblèm lè l wè telefòn ou sone, ou konprann, li pap gen pwoblèm pou l oblije pral nan veye w pou l ap tcheke sa w ap fè, paske li fè w konfyans. Ou konprann? Li fè w konfyans e li lage l nan men w, ou menm, ou mande Bondye gras pou pa janm kraze konfyans sa, paske li pap janm fasil pou l ta retounen ankò a 100% lè ou fin vyole konfyans yon moun. Twazyèm nan se konfyans. Katriyèm nan se Se kominikasyon. Kominikasyon, jan n te toujou di l nan lòt videyo avan yo, kominikasyon se yon bagay, se youn nan bagay ki vrèman, vrèman enpòtan nan relasyon an koup. Li pa sèlman relasyon an koup, men depi se relasyon moun ak moun, fòk gen kominikasyon. Paske dèfwa, si pa gen kominikasyon, ou ka di moun nan yon bagay ke li pa konprann, epi li pran l mal, epi sa w tande an, li mennen yon dezakò, li mennen kòmsi vin mete yon pwoblèm nan mitan moun yo. Li vrèman bon pou nou kominike youn ansanm avèk lòt, pou kominike ansanm avèk, pou gen kominikasyon ansanm avèk mari w. Gason renmen sa lè madanm yo ap kominike ansanm avèk yo, lè l ap di men kisa ki fè l byen, men kisa ki pa fè l byen, pou nou kapab konnen ki kote fwaye a ye. Se byen, mesye, medam, yon gason li renmen yon fi ki ka eksprime l, ki pa, ou konprann, ki pa mare, pou pa mete w tankou yon esklav ou jis la pou obeyi tout sa mari w di w. Gason pa renmen sa non. Non. Gason pa renmen yon fi kote ke, ok, tout sa fi a di, tout sa mari a di, ok, m kouri dakò, m abi. Gason, yon gason, li sipoze kòmsi santi li alèz lè ke li kapab gen yon ide, li pataje l avèk madanm ni, pou madanm ni di, ok, ban m wè tèl jan, tèl bagay, fè tèl manyè, ok, menm si w, sa w panse si nou ta fè tèl bagay. Yon gason ta sipoze kontan pou madanm ou pote pwen de vi l, pou l ba w avi pa l. E pa paske w se gason, ou pran yon desizyon, paske se ou k pran l li bon. Non, Dèfwa li bon pou kapab tande sa madanm ou di. Gen gason yo santi yo kontan pou madanm yo kapab pale, pote, pou l kapab pote yon ide. Konprann? Pou pa jis, ok, depi se mari l ki di l, ou nik dakò, ou pa nan bay opinyon pa w paske ou jis obeyi a mari w. Se pa sa. Konprann? Se pa sa Bondye mete w la kòm madanm bò kote l. Gason an renmen yon fi ki kapab eksprime l. Senkyèm nan se konpreyansyon. Konpreyansyon. Gason renmen lè madanm yo konprann yo. Lè yo gon pwoblèm pou fi an la, pou tankou lè gason an eksplike l yon pwoblèm, pou li tou prè, pou li kapab konprann mari l. E vice versa. Wi, se non, se sa, se pou tou de, se pou tou de. Se vice versa ke li ye. Sètadi nou sipoze konprann mari nou kèlkeswa nan sitiyasyon ke li ye, menm si dèfwa nou konnen mesye yo yon ti jan tèt di, men lè yo nan sitiyasyon nou sipoze montre yo ke nou konprann yo. Wi, se vrèman enpòtan. Nou pa sipoze janm atann ke nou menm medam, e jan nou panse avèk jan yon gason panse, se pa menm bagay. De bagay diferan. Sa vle di ke ou pa sipoze toujou prè pou mete w an kòlè si ke ou wè mari a li panse yon jan oubyen li aji yon jan ki konplètman diferan de jan ou menm ou t ap aji, paske nou pa kreye menm jan. Ou konprann? Nou pa kreye pou nou panse, nou pa wè bagay yo menm jan, so ou oblije konprann mari w. Ou konprann? Ou oblije konprann mari w. Si w wè ke li pa ka sipòte lefè ke ou sòti avè l, ou al achte nan yon makèt, ou al achte nan makèt la, ou menm, ou gade ou wè la bagay la tèl pri, ou di bon al pi devan nan lòt makèt la pou wè si l yon lòt pri. Nèg la li menm li pa gen pwoblèm, li ta byen kontan pou l pran l la, l ale, l fini, l pa nan pèdi tan. Ou menm fi a, li gen dwa pou l mache nan 3, 4 makèt pou l tcheke pri yo, apre sa l tounen nan premye a ankò pou l al achte menm bagay sa. Ou konprann? Gen de fi a e konsa l ye. Ou konprann? Sa vle di si w wè nèg la li menm lè w fè sa, sa deranje l, ou pa ka fache pou di kot sa w gen la w pa gen pasyans. Non, nou pa, e pa menm jan. Sa se visye vèsa, nou sipoze konprann youn lòt, konnen, konprann ke nou pa fèt menm jan. Bondye pa kreye n menm jan. Li kreye l konsa, se konsa l ap toujou ye. Si fi a, li egzakteman, egzakteman tout sa w di l dakò oubyen nou menm bagay, gon ti pwoblèm. Fòk se yon pozitif, yon negatif ki pou fè bagay la byen mache, pou kenbe bagay la stab. Se konsa pou l ye. Konprann? Nou sipoze gen konpreyansyon yonn anvè lòt. Sizyèm. Sizyèm nan, gason renmen lè madanm yo sipòte yo. Sipò, sipò. Trè byen. Sipòte yo kèlkeswa nan sa y ap fè. Si se ti match boul li renmen gade, Alèz. Sipòte l. Si se mizik li renmen jwe. Sa byen nan mizik. Sipòte l. Sètadi, kèlkeswa sa, ou pa pral sipòte l nan bagay ki negatif, non. E menm si ta gon bagay negatif ou wè mari w ap fè. Gen moun ki konn met tèt yo ansanm pou yo fè bagay ki mal. Oh! Te gen de moun yo te rele Bonnie and Clyde. De moun sa yo, e de moun yo, yo met tèt ansanm, mari a madanm, mache kase bagay, vòlè machin. Yo met tèt yo ansanm, y ap mache vòlè, e jiskaske yo arive, yo touye yo ansanm. Yo pa t vle bay tèt yo. Yo touye yo ansanm. Konprann? Yo met tèt yo ansanm pou yo fè sa ki mal. Jan madanm mwen di an, li pa bon konsa. M konprann ide a. Ou konprann, nou tèlman, ou tèlman bay sipò, ou sipòte l menm nan sa k mal la. Ok, men non, e pa sa n bezwen. Nou menm kretyen, si w wè ke li vle pran yon chemen ki pa bon, ou menm ou sipoze itilize sajès, mande Bondye gras pou kapab apwoche de li atravè Labib pou ede l wè larezon, pa sipòte l nan yon bagay ki negatif. N ap kontinye. E sipò la tou l vini ekonomik? Bon wi, sipò la sètènman bon ekonomik se yon gwo, se Fò w sipòte mari w ekonomikman, se pa dèske, m konnen gon pwovèb ki di lajan, m konnen mesye yo konn di lajan gason an se kòb li, se kòb fanmi an, kòb fanmi an, kòb fi an se kòb pa l. Menm si w ta wè mari w kòmsi aji konsa ansanm avè w, men ou menm ou sipoze sipòte l, ou sipoze konnen wòl ou antanke madanm pou w gentan wè kisa li bezwen, kisa ki poko fin peye, menm si li ba w, li pa kè de kòb pa w lan, men ou menm ou sipoze ede li nan tout lòt bagay k ap gen pou antreprann, paske lajan an se lajan fwaye an li ye, menm si li ba ou l, ou menm si w renmen fwaye antanke madanm, fò w ka sipòte l, pataje, ba li sipò ekonomik pa w, kèlkeswa lajan l ta ba ou an, ba l sipò ekonomik. Se sa, se sa Bib la di depi nan kòmansman, l ap kreye Adan, paske l wè Adan pou kont li, li bezwen yon èd, li bezwen yon sipò. Li di l ap kreye yon èd sanblab avèk li pou ba l yon sipò, pou ede l nan fè travay latè, pou ede l nan nome bèt yo. Se poutèt sa l te kreye nou menm fanm. Sa vle di, gason yo, nou renmen yon fi ki kanpe kòm yon sipò. Ou konprann? Ki kanpe dèyè nou, ki k ap ba nou sipò, k ap bakòp nou, nenpòt sa n ap antreprann nan, ki kanpe dèyè n pou l ede n rive. Ou konprann? Gen de fwaye m konnen, gen de fi ki chwazi al travay pou ede madanm, pou ede mari l pou swiv yon karyè. Konprann? Sa vle di se sipò, se konsa l sipoze ye, vice versa, lè nou gen pou n vin sou pa fi yo tou, n ap tounen avèk sa. N ap kontinye. Epi, setyèm nan. Gason renmen fi ki responsab. Yes. Li renmen fi ki pran responsablite yo. Yo renmen fi kòmsi ki ap pran swen timoun yo, kòmsi se pa yon manman ki neglijan, se pa yon madanm ki neglijan, jan sa ye, jan l ye li ye. Gason renmen moun ki responsab, ki pran responsablite yo. Sètènman. Nou pa renmen yon fi ki konplètman, totalman depann de nou menm. Ou konprann? Imedyatman n pa la, fi a mare, li pa ka fè anyen pou l sòti tèt li, paske li totalman depann de nou menm. Ou konprann? Gason pa renmen sa. Li pa marye avè w pou vin yon chaj sou li menm. Ou konprann? Pou vin yon chaj vrèman, nan sans ke ou pa ka fè anyen egzakteman pou kont ou, ou pa ka vin a yon ide. Nan dènyè videyo nou te pale a, kote ke nou te di ke yon fi, daprè Pwovèb 31 ke nou te li, nou wè fi sa, se yon fi k ap panse, se yon fi ki gen vizyon. Yon gason pa renmen yon fi ki pa gen ankenn vizyon, ki pa ka fè ankenn analiz, ki pa ka rezoud yon ti pwoblèm menm, ki pa ka bay yon ide. Ou konprann? Se gason sèlman k ap kraze tèt li pou l vin a yon solisyon. Ou konprann? Fi a pa ka di, men tèl bagay nou te fè, men tèl bagay m te eseye. So, gason an renmen yon fi ki gen responsablite nan sans sa, oke? Sa se te setyèm pwen an, setyèm karakteristik la. Uityèm nan, gason renmen fi kòmsi ki bon zanmi l. Pou fi a, pou fi a bon zanmi l, pou yo bon patnè, pou yo ka chita, pou yo ka bay ti blag yo, paske dèfwa moun nan gen gason ki gen dwa, gason tankou ou menm, ki pa vrèman gen zanmi, kòmsi k ap soti. Men, sa w te byen di sa la. Men, yo toujou vle kòmsi pou madanm yo, pou madanm yo zanmi yo, chita bay blag. Mwen ansanm avèk Maken, vire tounen nou toujou gon zen. Ah! Bon, mesye, se jan n tande a. E, nou renmen sa vrèman lè madanm ou se zanmi nou, ou ka pale tout bagay avèk li. Ou konprann? Se vre gen nan nou ki gen dwa chaje zanmi, ki renmen chak wikenn al pran plezi nou a zanmi. Genyen tou ki pa konsa. Mwen menm, e pa konsa l ye pou mwen. Mwen menm, m te ka fè 3 mwa anndan kay la, depi m gen tout bagay, m pa bezwen wè deyò a. Depi l gen mizik. Depi gen mizik, gen entènèt, m bon la, m pa bezwen janm wè deyò. Men gen nèg tou, yo. Depi m la tou. Wi, non, sètènman, sètènman. Konprann? Sa vle di, yon gason l renmen pou madanm li kapab zanmi l. Konprann? Mwen menm, youn nan bèl bagay, se lè madanm mwen di, cheri, ou pa sonje entèl? Konprann? Menm si m pa sonje kiyès, wi, m ap di, yeah, sa l genyen. M pa, dayè, anpil fwa, m pa sonje de ki moun l ap pale. M pa konn de ki moun l ap pale, m pa sonje l. But fò m konn sa k genyen. Konprann? Se konsa l ye, sipoze gen zanmi, sipoze toujou gen ti chichi chichi ant mari a madanm, gen ti pale, gen ti jwèt k ap fèt. Fò n zanmi, nou pa ka toutan, ou nan kay la, mezanmi, nou tankou, nou pa konnen. Nou hing hang. Yes! Nou pa ka ri, nou pa ka bay blag. Antre nou, konprann? Pa gon ti jwèt k ap fèt, on ti lago kache. Kòmsi lè youn soti, kòmsi pou l pa, kòmsi santi l manke lòt la. Pou l pa gen anvi pou l kouri vin kot lòt la, pou l anvi wè l, konprann? Pou pa jwenn sa. Non, gason an renmen lè fi sa se zanmi l, fi a fè l zanmi l, fi a, ou konprann? Li vin sot travay la, fi a pa agase l. Li renmen sa. Ann kontinye. 9. 9. Gason renmen fi ki fidèl. Wè gason an, ou mèt fè gason an tout sa w vle, men yo renmen fi ki fidèl ansanm avèk yo. Lè n di fidèl, sètadi kote ke fi an se sèl yo menm yo li genyen, se sèl li menm gason an kon, gason an renmen sa. Dèfwa gon, m kwè gon bagay ki di konsa, dèfwa gon ga, yo konn di konsa, pito yo tolere yon fi ki malelve, on bagay konsa. Bon. M pa konnen. On bagay konsa m konn tande. Men, yo renmen fi ki fidèl. Ke m pa di, dèfwa m konnen gen moun ki konn di, o, gason an twonpe m, li pa fidèl ansanm avè m, m ap fè l menm kou an. Non. Ou pa wè lè yon gason twonpe yon fi, yo just di se jènjan l jènjan, men lè s on fi ki twonpe gason an kòmsi ki enfidèl ansanm avèk mari l, yo gade sa kòmsi se te pi gwo bagay ki genyen. Gason renmen lè fi an sensè ansanm avè l, lè l fidèl ansanm avèk li. E sesi se depi lontan wi sa konsa. Nan Bib la, Lè yo gen bon fi, lè yo gen bon fi ap fè adiltè. E fi a yo pran pou y al lapide kòm se pou kont li l ap fè adiltè a wi. Yeah. E fi a yo pran pou al lapide wi. Nou wè sa k te rive lè Jezi te vin, yo te mennen fi a bay Jezi pou yo lapide l paske yo kenbe l ap fè adiltè. Bon kot, mennen tou de moun yo. Kot moun li t ap fè adiltè avèk li a? Li pa t ap fè l pou kont. Li pa t pou kont li. Poukisa e li n pran? Sa vle di depi lontan, gason an vre, li renmen lè l santi l gon sans de, kòmsi sa se pwopriyete pa l, se afè pa l, pou l santi li gon, li, sa se pou li l ye. Li pa ka imajine on lòt moun. Pou l wè fi sa te avèk on lòt moun, konprann, twonpe l avèk on lòt moun, li p ap ka, li p ap ka, li p ap ka dijere sa. Li p ap ka dijere sa pou l wè madanm ni sa pou, menm si l ta di l padone w, men kanmenm se on bagay li p ap janm bliye vre. Li p ap janm bliye vre pou l konnen madanm sa te twonpe l avèk on lòt moun. Konprann? So, mesye e medam, gason yo renmen yon fi ki fidèl avèk yo. Yon fi ki fè yo, ki p ap, lè y ap pase nan lari, gason p ap, lòt moun, lòt gason p ap plonje dwèt sou yo, konprann? Lòt gason p ap fè blag sou yo, konprann? Paske gason sa li ap frape madanm ou, nan sans. Konprann? Gason pa renmen sa. So, yo renmen fidelite. Epi gason yo renmen tou, dènye, dènye sa, dènye, youn nan dizyèm, dènye karakteristik n ap pale a. Wi, n ap pale. Paske gen plizyè, men nou bay 10 jodi a, se matirite. Gason renmen fi ki gen matirite. Gason pa renmen fi kòmsi si l gen yon pwoblèm nan fwaye l la, pou l ap mache di sa, pou l ap mache di sa, pou l ap mache di sa, non. Gason renmen lè li gen yon pwoblèm nan fwaye l, ou kanpe an granmoun, ou jere l ansanm avè l. Paske majorite fwa, lè fi, gen de, paske m konnen gen de fi ki immature, yo pale kòmsi tout sa k ap pase nan fwaye yo, swa yo rele manman, yo rele papa, yo rele matant, yo rele tonton, yo di men sa mari an fè yo. Epi imajine w dèfwa ou menm, mari an pa konnen sa. Epi kounya ou fin nan kont avèk mari an, epi lang ak dan pa konn pa mòde. Epi nou al rekonsilye. Moun sa yo t ap, ou al rakonte sa k ap pase nan fwaye w lan, akoz ou immature. Yo menm ankò k pral di e pa li, e pa li, e pa li ki te di nèg la fè l sa a, tan l sanwont. E konsa li pral fò. Gason pa renmen fi kòmsi lò ki pa gen matirite, ki pou jere fwaye l kòmsi k ap pa. Mwen m pran l sou ang sa. Yeah, matirite ke n ap pale la, se pa gen pou wè avèk laj non. Se pa matirite laj, se pa yon matirite fizik li ye. Sa n ap di ke gason an li renmen. Li renmen yon fi ki gen yon matirite emosyonèl, ki ka jere emosyon l. Ou konprann? Gen fi ki pa ka jere emosyon l. Pou nenpòt ti bagay l ap kraze brize. Li pa gen kontwòl. L ap joure, li di nenpòt mo ak bouch li. Ou konprann? Li pa gen kontwòl, li pa ka jere emosyon l. Ou konprann? Anvan l prèt pou l kraze, pou l brize. On gason li pap janm santi l alèz a on fi konsa. Ou pa gen matirite, ou pa ka jere yon ti diskisyon, ou pa ka jere yon ti konvèsasyon ant ou menm avèk mari w san l pa fini pa yon diskisyon. Ou konprann nenpòt ti kòmanse, nou mèt kòmanse pale byen pwòp, li pa ka kontinye paske l ap fini nan yon diskisyon paske ou pa gen matirite pou jere ti konvèsasyon sa. Alò mezanmi, sa yo se te 10 pwen ke nou te pote pou ou menm aswè a. N ap fè kout pase sou yo. Premye pwen an se te lanmou, dezyèm nan se respè, twazyèm nan se konfyans, katriyèm nan se kominikasyon, senkyèm nan se konpreyansyon, sizyèm nan se sipò, setyèm nan se responsablite, uityèm nan se bon jan zanmi, nevyèm nan se fidelite, anfen dènye an se te matirite. Èske w gen matirite? M espere sa, medam. Alò, jodi a nou pase sou 10 sa yo, ke nou panse ke, jan m di a gen lòt toujou, gason li renmen fi ki konn fè manje, mwen menm m renmen ti manje m bay, konprann? M renmen fi ki konn fè manje, yo renmen fi, menm si l pa bezwen ekstravagan twòp, men konpòte kò w yon ti jan bay. Ou konn sa m vle di w? Konpòte w yon jan bay, ou pwòp, gason renmen fi ki pwòp. Gason renmen ki pwòp, fi ki bèl. Yes, gason renmen fi ki pwòp, bagay sa yo, ou konprann? Konprann? Epi lè l vin sot travay, pa jwenn de twa kat rad sou ou, jouke w, tèt ou mare. Ooh, Jezi! Non, gason an pa ka sipòte bagay sa. Konprann? Mete w alèz, rilaks ou nan kay la. Fè l konprann ou t ap tann li e pou l parèt nan kay la depi l ouvè pòt la. Konprann? Bondye beni nou, mezanmi, kòm nou toujou di l, konprann? Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, se sèlman nan Bondye ou kapab jwenn vrèman yon bon mari, yon bon madanm. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, nou envite w fè sa paske ou gon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Jezi ap retounen, ke ou mèt di depi dat ou tande ap di sa ou pa janm wè l, l ap vini. Anpil nan siy ke li te pwomèt ke n ap wè, avan avènman Kris la. Nou wè yo tout sanse fin fèt. Alò, aranje koze w, paske Jezi ap retounen. Se te Mark and Da. Mèsi anpil paske ou te gade nou. À la prochaine. Bye bye. Bye bye.